Madam, ti mesye lasosyete, gwo nouvèl pou moun Ti Rivyè Latibonit. Tande byen wi peyi a. Operasyon an kontinye nan Ti Rivyè Latibonit. Nou gen son, nou gen imaj, nou pral fè w tande odyo a. Nou derape. Lapolis rekòmanse avèk operasyon yo maten an la. Mesye yo, mesye polisye yo, aprè anpil, m ta ka di gwo travay plizyè teknisyen mete ansanm pou yo te kapab repare ekipman yo, materyèl yo, an patikilye bouldozè a ke yo rele Satan 3 a. Enben, bouldozè a akonpanye avèk plizyè blende, enben, yo deja rive Kafou Lavil, kote y ap bouche twou, y ap retire pyèj ke bandi yo te mete nan wout lan. E yo sanse ap pran direksyon pou Lanbè. Aprè Lanbè, nou konnen ke se Kafou Savyen. Nou pa konnen ki kote y ap ka rive. Men de tout fason, dispozisyon pran, kèlkeswa kote yo rive a, y ap tou tabli baz yo la, yon fason pou pa kite mesye yo retounen ale remete pyèj ke yo konn abitye mete yo. Donk, mesye yo sou yon bòn vwa la, mesye yo sou yon bòn wout. Donk, ba yo kòmanse, y ap mache. Donk, mesye yo sou le tèren. Moun ki konn priye, priye Bondye pou pa ta kite, pou Bondye, 1, pwoteje polisye yo, an menm tan pou pwoteje materyèl yo tou, ekipman yo, pou yo pa tonbe an pàn ankò. Paske si yo tonbe an pàn, sa pral ralanti oubyen retade operasyon an, jan sa te fèt premyè fwa a. Donk, moun ki konn priye, priye. Moun ki konn jete dlo, jete dlo, pou n mande Bondye ak sa n pa wè yo pou pwoteje polisye yo, pou n pa gen yon grenn polisye ki viktim, an menm tan pou materyèl yo pa tonbe an pàn ankò, pou yo pa oblije nan kanpe. Donk, kanmenm, se yon trè, trè bòn nouvèl, paske mesye yo la, mesye Gran Grif yo, nèg yo nan an trè grann, dizon, difikilte. Donk, moun ki pa konprann estrateji ke lapolis ap itilize a, yo kapab met nan tèt yo ke lapolis pa travay ase. Men bagay la pa osi fasil jan n panse an. E mesye yo, yo trè detèmine. E jan n toujou renmen di, nou gen konviksyon ke avèk detèminasyon nou wè mesye yo gen la, enben, gang nan pa gen dwa egziste. Sèl bagay n ap mande, n ap mande pou tout moun pote kole, bay kout men pou n sipòte polisye yo, paske youn nan pi gwo defi nou menm nan sosyete sivil la nou gen la pou nou leve, se, donk, n ap swiv pandan jounen an pou n wè kote mesye yo ap rive, ki rezilta operasyon k lanse a la ap bay, epi pou n kapab konnen nou menm ki kote n ap pozisyone nou, ki kout men n ap bay pou n pèmèt ke bagay la abouti a viktwa final ke n ap chèche a. Mèsi anpil tout moun. Bòn fen de journée, à plus tard. Nou se Antèn Zen Nouvèl.